Mwen salye tout moun sou entènèt lan, tout zanmi ki toujou ap swiv mwen e ki pote anpil konsèy tou. Bon, sa fè m plezi, m wè ke gen nan nou malgre nou pa pale, nou youn pa tande lòt, men nou rete n ap swiv pitit gason. Mwen fè videyo sa, se pa rapò avèk yon tweet, bon, ki pa sèlman yon tweet, yon desizyon ke m pran, kote ke mwen di ofisyèlman, mwen chwazi pati politik Pitit Desalin pou m kontinye milite. W ap dakò avè m, e sa fè yon chòk. E sitou bò kote yon seri de pwòch mwen. M salye yon gran frè tankou Schiller Louidor, e Frantz Poisson, Sarah Poisson, e menm de zanmi ke m pa t panse ke sa te ka enterese, yo fini pa pale ansanm avè m. E mwen tande tout konsèy yo, men mwen te vle eksplike chwa a. Premyèman, mwen pa antre sèlman nan yon pati politik. Men, m te jije ke li nesesè pou ke mwen sispann fè kavalye sèl, pou ke mwen antre anndan yon estrikti ke siman ki gen feblès li, menm jan avèk tout lòt estrikti. N ap dakò avè m, se bagay lòm fè, moun fè, moun kreye. Ap toujou gen de bagay, bagay yo p ap janm ka totalman bon. Men, mwen te vle tou demake m de pratik kritike, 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 kritike an, sitou pati politik yo. Men m te panse ke m te ka antre nan yon estrikti kote ke m al pote touch pa m. N al wè kijan ke nou te ka modènize pati. Paske modènizasyon pati politik yo, l ap bon pou peyi an. Se nou menm ki pran pati politik pou yon bòdèl, pou yon bagay konsa konsa. Men pati politik, w ap wè nan gran peyi yo gen de bidjè ki alwe avè yo. Men, gon bagay isit, depi yon moun, pa egzanp, si w di Pitit Desalin, tout moun di Moyiz, Moyiz. Non! Se vre ke Moyiz se lidè nou, se lidè karismatik la. Se yon nèg k ap batay lontan pou l fè de Pitit Desalin sa ke li ye jodi an la. Men, avan tou, Pitit Desalin se yon lide. E lide an pa menm lide Moyiz daprè mwen. Se ideyoloji Desalin nan ke Moyiz te gen ase kouraj pou ke li te resisite. E se sa k fè w wè enperyalis yo, yo p ap renmen yon nèg konsa. E yo pral pa renmen m tou. M pa gen okenn pwoblèm. Ebyen, se sa k fè ke mwen, mwen di, avan menm ke, dayè mwen menm, nou konn tanperaman m, m pa yon nèg ki pral mache dèyè yon moun. M ka mache avèk yon moun pou nou voye ideyoloji Desalin nan ki di fòk tout moun viv. Ideyoloji Desalin nan ki di la a s on tè de libète. Whatever kote w ye nan mond lan ou santi w pa an sekirite, ou santi libète w menase, depi w vin la otomatikman w lib. S on ideyoloji kote ke Dessalines t ap di ke et les Noirs dont les pères sont en Afrique, donk nou di donk rien. Diskou an ka petèt chanje, nou gen dwa di et les Noirs dont les pères sont à Martissant, sont à la Saline. Tout kote w konnen nan peyi an la moun pa ka viv tankou moun jan ke papa nasyon an te pale. Se sa. E se nan lojik sa, mwen fè on tri, jan m renmen di l, sitou nan politik an Ayiti, ou toujou gen le choix entre le mal et le pire. Men nenpòt jan, si m ta gen pou m chwazi entre le mal et le pire, m t ap pran le mal. Se yon fason pou m di nou ke se pa yon pati ke m di ke se li k bon oubyen l pi bon. Men pami tout sa m wè la a yo, m panse ke avèk kolaborasyon, avèk pataj dide ansanm avèk senatè an, gen anpil bagay ki ka fèt. Gen anpil amelyorasyon ki ka pote andedan pati an. E mwen menm, mwen di w vrè motivasyon m nan, se pa menm Moïse Jean Charles, se paske m wè se youn nan ra pati politik nan peyi an ki gen kouraj pou li retounen avèk drapo Desalin nan. Paske n ap imajine nou, Desalin pa t fou. Kòman l te ka fè fin kreye yon drapo ble e wouj, apre sa, pou nan konstitisyon 1805 lan, li di w koulè nasyonal lan se nwa e wouj? Sa yo se de bagay ki ka petèt parèt trè senbolik, men ki trè mistik tou. Lè Petyon pran drapo nou, li chanje l, li mete etòf blan, li gon bann bagay li vle di. Lojik la se te l'union des noirs et des mulattes, men misye li menm, li pran milat yo ki reprezante pa ble an, epi li fè yo ap pyafe. E Desalin pa t janm rasis vre. Desalin te vle pou milat yo viv. Fòk nèg ki gen kòb vin gen plis kòb, men fòk moun ki pa gen yo tou gen mwayen pou yo emèje, pou yo ka manje. Eka la pa dwe twòp jan l ye an. M pa pral fè plis literati, m panse ke se sa yo ki motive m. Se m fasine pa ide an e m panse ke ide an gen plis bagay toujou ke m ka fouye ladan l epitou pou ke nou avanse. Men li klè ke m pa yon nèg ki pral mache konsa, ou konprann? Men nou dakò tou, senatè Moïse Jean Charles, li gen merit li, menm jan ke li ka gen defo l, men ki li gen merit li pou ke li se lidè pitit Desalin nan. E se pou mwen menm, misye kite kad yon kandida oubyen yon ansyen senatè, se yon ideyoloji ki reyenkarne oubyen ki mounifye, menm jan yo te di w la parole s'est fait chair, mwen menm se konsa m konprann li. E mwen menm se nan lojik sa m ye dou, e m panse ke se tout sa yo ke m eksplike la yo ki ka eksplike rezon chwa m nan pou m antre nan Pitit Desalin. Se pa ke mwen menm m di lòt pati yo pa bon, men nan tout sa ki la yo, se li m chwazi. Ofisyèlman, m ap redi l ankò, Mafou Dayiti adere l avèk pati politik Pitit Desalin. Nan de lojik. Kontinye pouse ide anprè a, epi tou wè kijan nou ka retire Ayiti nan sa l ye a. Paske mwen menm pou kont mwen, senatè a pou kont li, nou p ap ka fè l. Se ansanm pou n fè l. E m ap envite tout lòt jèn ki gen dout, oubyen ki te gen dout ke m genyen yo, vin rejwenn nou, vin travay ansanm andedan pati an pou nou ka omwen wè kisa ke nou ka fè pou nou retire Ayiti nan sa l ye la. Anbasad amerikèn p ap kontan non, blan yo p ap kontan. Men vle pa vle, Ayiti ap sot nan sa l ye a. Mèsi. Mafou Dayiti.